Piske e sa fè li bon pou, e sa k fè li bon, e sa k fè li bon pou li plizyè atik. Ou wè, sa yon ti jan klarifye l pi bon toujou. Li di konsa, sèlman Ayisyen k ap viv Etazini ki, ki, Bòn nouvèl pou tout Ayisyen ki genyen tps nan peyi Ozetazini. Bòn nouvèl pou Ayisyen ki te gentan rantre Ozetazini anvan vandredi ki te 21 an. Lòt bò, nan peyi Repiblik Dominikèn, move nouvèl pou tout Ayisyen. Ayisyen ki gen pou rantre an Repiblik Dominikèn, move nouvèl. Ayisyen ki ap viv nan peyi Repiblik Dominikèn, move nouvèl. Ebyen nan videyo sa nou pral enstale nou pou nou tande tout enfòmasyon sa yo. Lòt moun k ap poze tèt yo keksyon èske Babekyou mouri vre, èske Babekyou bwè dlo bouch li vre, ebyen nan videyo sa ou pral enstale w sou chanèl la pou w konnen tout detay sa yo. Ou menm ki te gen yon fanmi w ki te gentan rantre Ozetazini anvan vandredi ki te 21 an, bòn nouvèl, Ayisyen sa yo pral gen papye nan peyi Ozetazini. Ebyen enstale w sou chanèl la pou w ka konnen tout bon enfòmasyon ki tonbe nouvo sou chanèl la. Ret branche nap retounen bak pou ou ansanm avèk tout manman videyo a. Piske sa fè li bon pou, e sa k fè li bon, e sa k fè li bon pou li plizyè atik. Ou wè, sa yon ti jan klarifye l pi bon toujou. Li di konsa, sèlman Ayisyen k ap viv Etazini ki kalifye. Only Haitians already present in the United States are eligible. Many. So, mwen panse ke si m manti, m manti apre atik sa. Tande non, men bòn nouvèl toujou, mezanmi. Si Mèt Bedel manti, mwen manti apre, mwen manti, ban mwen, apre kiyès? Mwen manti apre Nick Miroff, ki ekri atik sa, ki travay pou Washington, ki jounal sa ye ankò? Fon ti tann mwen. Ki travay pou Washington Post. Washington Post. Wè, si m manti, m manti apre Washington Post avèk Nick Miroff, ki ekri jounal sa, atik sa, 22 me 2021 a 10 è 39, prèske 11 è di swa. Misye di konsa, selon misye, misye di konsa, sèl Ayisyen ki kalifye yo, ta sanble, mezanmi, se bòn nouvèl, ta sanble tout Ayisyen ki t ap viv isi kalifye. Men moun ki gen tps yo, m eskize, moun ki genyen azil yo, m pa konn si yo tonbe nan kategori sa non. M pa konnen non. M pa renmen pale sa m pa konnen. Ta sanble ke depi se Ayisyen ki te prezan sou sòl la, ta sanble tout kalifye. Men ni, an nou li sa an anglè, avèk ti anglè mèt la konnen an. Only Haitians already, sèl Ayisyen ki te deja prezan Ozetazini ki kalifye. Sèl Ayisyen ki t ap viv, ki te prezan Ozetazini ki kalifye. So, Ayisyen ki vini apre 21 me ap toujou kapab jwenn depòtasyon, selon. Ok ok nou retounen back pou ou ansanm avèk videyo, te gentan wè tit videyo, te gentan de kisa ke nou pwal pale. Pou nou pa fè twòp pale anpil ansanm avèk videyo a, e ou menm ki te genyen yon Ayisyen ki te rantre Ozetazini nan jou sa yo ki sot pase la yo. A vle di depi Ayisyen an te gentan rantre anvan vandredi ki te 21 an. A vle di menm ke l te rantre vandredi si Dye ve, ebyen nan videyo sa w ap gade ansanm avè nou an, nou pral ba w wè kèk ti detay ki genyen nan sa ke yo anonse pou tout Ayisyen ki Ozetazini ki te gen tps, ebyen yo mete 18 mwa la pou tout Ayisyen sa yo pa gen koze pran yo, depòte yo, voye yo Ayiti. E tps lan ankò yo ap pral renouvle l. E ou menm ki pa te genyen pyès nan men w ki t ap viv ilegal nan peyi a lòt bò a, ebyen yo pral mete pou fè pou yo rantre e pi piti ke 40 mil Ayisyen yo pral rantre nan. kesyon TPS. Sa vle di te gentan gen 60 000 Ayisyen ki te gentan gen TPS la anvan sa, ebyen yo pral mete 40 fè 100 000 Ayisyen ki pral genyen TPS nan peyi Ozetazini. Nou pral kite w gade videyo a, nou pral kite w gade kijan sa yo pibliye a pou Ayisyen ki genyen TPS Ozetazini. Ebyen, yo di depi yon Ayisyen te gentan rantre anvan vandredi ki te 21 an, depi w te gentan rantre Ozetazini, ebyen w ap ka pase nan lis sa tou. W ap ka rantre nan lis sa. Sa vle di si yon Ayisyen rantre samdi ki te 20, non, yon Ayisyen ki te gentan rantre samdi 22, sa vle di ou p ap ka tou ka nan plan sa, ou p ap ka pase nan plan sa, sa vle di ou menm, si w rantre ilegal, yo ap ka gen chans pou yo depòte w. E ou menm ki Mestik, ou menm ki sou fwontyè Mestik, e ki te gentan gen lide pou rantre Ozetazini, si ke ou pa te gentan rantre Ozetazini, e vandredi ki te 21, anvan vandredi ki te 21 an, ebyen si ke ou rantre nan moman ke n ap pale ansanm avè w la, ebyen yo jwenn ou, y ap ka arete w, yo depòte w. Ayisyen ki te gentan nan peyi a, ke ou te genyen pyès, ke ou pa te genyen pyès, ebyen ou menm yo p ap ka depòte w. N ap janbe nan lòt bò, nan peyi Repiblik Dominikèn, kijan bagay la ye, kijan aktyalite a ye, kijan imigrasyon ap raboure Ayisyen voye Ayiti. Ebyen, bòn nouvèl pou kèlke Ayisyen ki ap viv nan peyi Sendomeng. E Leta an Ayiti anonse yo pral fèmen tout fwontyè pou dekoze keksyon de kowonaviris. Menm ke bagay la pa fin de keksyon de kowonaviris, men yo pral fèmen tout fwontyè. A vle di, malgre Ayisyen ki ilegal nan peyi a, depi yo fèmen tout fwontyè, menm jan ansanm avèk kowonaviris ki te deja genyen deja, lè tout fwontyè te fèmen, nou wè jan imigrasyon te gon ti jan poze, yo pa te depòte Ayisyen. A vle di, nan moman la, yon Ayisyen ki Ayiti ou pa degaje w pou te gentan rantre nan tè a, ebyen, nan jou k ap vini la yo, yo anonse yo pral fèmen gran fwontyè Dayabong. Nan lòt deba nou genyen sou Babekyou, èske Babekyou mouri vre? Gen anpil moun k ap kòmante, k ap fè tèt chaje, k ap pale anpil, èske Babekyou mouri? Gen yon vòz ki pran lari ki di Babekyou mouri. Ebyen, ta sanble vòz sa li soti nan baz nèg ki pa zanmi Babekyou yo. Se nèg sa yo ki pibliye vòz sa di Babekyou mouri. Babekyou pa mouri, Babekyou poze y nan baz li, e nan baz nèg Jenèf yo, se la Babekyou ap pran swen. Sa vle di Babekyou, y ap fè gwo, gwo seremoni pou Babekyou kote ke l resevwa bal moute a nan kè. Sa vle di gwo seremoni e doktè e tout bagay sa yo sou Babekyou, moun k ap kontwole e kijan sante Babekyou ye nan moman la. Sa vle di, y ap kouri bri lanmò Babekyou, di Babekyou mouri, ebyen Babekyou pa mouri. Babekyou ap viv toujou. Babekyou ap pran swen. Sa vle di, si ke l te genyen Babekyou te mouri, nou t ap fè w konnen, nou t ap gentan fè w konnen Babekyou mouri. Paske depi yon bagay pase Ayiti, nou menm, nou gentan konnen sa k pase Ayiti a. Nan de keksyon bandi k ap goumen e de keksyon kidnapè, moun, bagay k ap pase ann Ayiti, nou menm nou la, kenpòt sa ki tonbe pou nou gentan enfòme w, fè w konnen kisa k ap pase ann Ayiti. Ebyen, se sa ke nou te pote pou ou nan videyo sa. Nou ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo, n ap vini ansanm avè l sou menm chanèl sa.